Mesdames et messieurs la famille, Prezidan Jovenel Moïse li mouri. Prezidan Jovenel Moïse mouri, li konfime gen yon gwoup nèg ak zam ki sanble soti nan peyi etranje ki atake Prezidan Jovenel Moïse lakay li, yo tire sou li, Jovenel Moïse pran plizyè bal e misye li pa soti vivan, li mouri. Nouvèl la li konfime medam e mesye, Prezidan Jovenel Moïse nan moman nap pale la li pa egziste, peyi Dayiti pa gen prezidan, pwoblèm nan li rezoud pou anpil nèg. E nou ka konprann, nou ka konprann. Bon, mwen menm antanke Ayisyen, sa fè m mal, men jodi a la, pwobableman, gon seri de nèg ki ap bwè diven, k ap bwè tafya, piske selon yo menm, peyi Dayiti libere, piske genyen yon grenn nèg ki te pwoblèm peyi a, l rele prezidan Jovenel Moïse. Et donc, dans quelques jours, Ayiti se paradi sou tè sa ke anpil nèg t ap espere, enben, Ayiti a, li pral tounen paradi a. Nouvèl la konfime par la primature, par premye minis AI Claude Joseph. Ann gade kisa l di. Claude Joseph nan on nòt ke l pibliye, nan on kominike ke primati a pibliye, alò poukisa n ap pale de Claude Joseph, se paske lòt gouvèneman l poko, li poko, li poko, medam e mesye, enstale, donk se Claude Joseph ki toujou la. Kisa Claude Joseph di? Out, li rive fè kontak ak premye minis lan ki. Jwenn nou nan studio, men avèk nou an dirèk Premye Minis AI peyi an, Doktè Claude Joseph pou yon premyè deklarasyon swit avèk nouvèl sa ki tonbe, ki gen pou wè avèk asasina Prezidan Jovenel Moïse. Premye Minis Claude Joseph, bonjou. Bonjou Radio Caraïbes, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Pierre Renel René, bonjou Bob C, kouwè nou tout tande l, jodi a menm a 1 è di maten 7 jiyè, on gwoup moun yo pa idantifye, ladan yo genyen k pale espanyòl, genyen k ap pale anglè, yo atake rezidans prezidan repiblik la, prezidan an blese e sikonbe a blesi li. Madanm prezidan an e prezantman ap pran swen ke kal nesesite paske li menm tou li te pran bal. Prezantman, mwen menm kòm premye minis AI, mwen avèk CSPN nan, mwen vle fè yon apèl a la popilasyon paske nou kondane dabò ak, m te kapab di, barbar sa a, asasina prezidan an, men mwen vle fè yon apèl o kalm ak popilasyon an, akonpanye du reste de CSPN ke nou gen la avèk DG Léon Charles, minis enteryè a, pou m site sa yo sèlman. Sitiyasyon sekirite peyi a, li deja sou kontwòl, lapolis prezantman genyen sou kontwòl yon bon pati nan Petyonvil la, anba lavil la, Palè Nasyonal. E Fòs Ame Dayiti a tou yo kanpe. Donk sa m ka garanti nou se ke kontinite Leta l ap asire e nou rele tout fòs viv nasyon an mete ansanm pou nou kondane ak sa a e chita ansanm pou nou konprann ke peyi a pa ka la paske se de blan, moun etranje ki vin asasine yon prezidan an fonksyon. Donk sa se yon apèl pou m mande tout fòs, tout pati politik nan peyi a kondane ak sa a, ak kriminèl sa a, ak barbar sa a. Mwen vle ankò yon lòt fwa fè yon apèl a popilasyon an o kalm. Sitiyasyon an sou kontwòl. Mwen menm, kòm premye minis an fonksyon, mwen ban nou garanti ke la continuité de l'État sera assurée. Qu'en est-il de lòt moun ki te nan kay la, fanmi prezidansyèl la, ou pale sèlman de madam e madam premyè dam nan, bon prezidan an mouri, epi konsènan ajan sekirite ki t ap sekirize kay la? Pitit prezidan an sekirite, madanm prezidan ap pran swen ke ka l nesesite, Prezantman, CSPN nan, yo reyini pou yo genyen sitiyasyon peyi a sou kontwòl, paske se demokrasi, se repiblik la ki pou pote viktwa. Konbyen manm nan fanmi prezidansyèl la ki te nan rezidans lan? Malerezman, m p ap ka ban nou twòp enfòmasyon. M te vle fè deklarasyon sa a, Bob C, e mwen vle ba w garanti, ou menm ki nan radyo a, ke sitiyasyon an sou kontwòl, paske mwen prezantman avèk rès CSPN nan, e n ap reyini pou nou pran toutes les mesures qui s'imposent et garantir la continuité de l'État. Mèsi anpil. Kounye a, kote kadav chèf Leta a? Konsta fèt? Premye minis. Donk, vwala, donk, jan Premye minis lan te di, se yon, antouka, yon deklarasyon petèt tou kout. Nou konnen jan de sitiyasyon sa yo tou, li mande anpil prekosyon, anpil pridans. Ou nòt an fransè, se twòp fransè, n ap ba ou l an kreyòl. Claude Joseph di konsa, li te 1 è di maten konsa, nan lannwit madi pou rive 7 jiyè 2021, nan lannwit madi 6 pou rive mèkredi 7 jiyè 2021, gen yon gwoup endividi, gen yon gwoup endividi, gen yon gwoup endividi ke yo pa rive idantifye, gen nan yo ki pale panyòl, ki atake rezidans prive prezidan Jovenel Moïse la, e yo blese misye mòtèlman. Blese pa bal, premye dam nan ki t ansanm avèk prezidan an, nan moman n ap pale la, l ap resevwa swen ke ka l nesesite. Premye minis lan di l kondane ak odye sa, inimen, ak barbar sa, li òganize, m ap pale de premye minis lan, l ap òganize yon CSPN, non, li di konsa, premye minis AI Claude Joseph ki kondane ak sa, ak CSPN nan, mande pou popilasyon an rete kalm. Sitiyasyon sekiritè peyi a, li sou kontwòl polis nasyonal ak fòs lame peyi Dayiti. Tout mezi yo, yo pran yo pou kapab garanti ke leta kontinye ap fonksyone. Menm nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, Claude Joseph, nou kontinye ap fè, ap di menm pawòl yo. Prezidan an mouri, epi w ap di. Prezidan an mouri anba bal, epi w ap di ke rete kalm, CSPN, sekirite peyi a sou kontwòl, CSPN, etc. Medam e mesye, nèg yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Twòp enterè te an je. M sonje dènyeman m t ap tande yon emisyon radyo, yon nèg ki te di, Poukisa prezidan an pa mouri? Enben zanmi, prezidan an mouri. Jovenel Moïse mouri. Le problème est résolu. N ap tounen pita. Paske sa k rive a tèlman fè m mal, te m pran ti tan pou ke mwen dijere l, pou m pa di de move bagay. Alò mesye, men kisa n ap fè a peyi a, men kisa n fè a peyi a. Konprann? Nou depanse lajan al peye des mercenaires pou kapab al touye yon prezidan de la repiblik ki ap fè de bagay ki pa fè n plezi. Sa k pase, nou wè Jovenel Moïse, li pa, definitivman, li pa, li p ap tande nou, li pa pran presyon nan men nou, etsetera, l ap avanse epi. Men kisa n fè? Epi laprès entènasyonal pral kontinye pale de nou. Konprann? Yo pral fè lwanj pou nou. Yo pral fè lwanj pou nou. Nou mechan mesye. Nou renmen peyi Dayiti anpil. Anpil love pou nou. E pèp ayisyen an fyè de nou. Li fyè de nou. Jovenel Moïse mouri, asasine, nou kontan. Nou kontan. Nou te bezwen sa, pa vre? Nou te vle sa. Nou te vle sa. Hein? Nou pa t vle sa? Enben, ok. Men kounye a peyi nou nan men nou. Peyi nou nan men nou. Ok?